E pa bliye, e pa bliye premye moun ki bay Gregory konsekrasyon nan, se te yon 33èm degre. Ok. Billy Graham. Ok. Donk se yon kontinite k ap fèt la. Non, se yon kontinite, li te ba l yon degre, li te ba l yon degre sou kouvèti levanjil. Pastè Amel Lafleur soti nan silans li pou ke l kapab bay opinyon l sou sijè sa ki ap fè wonn rezo sosyo yo, dosye seremoni de òdinasyon pastè Gregory Toussaint ki gen anpil bagay ki fèt ladan l, li gen anpil lòt moun k ap poze kesyon. Rete nan videyo sa, ou pral gen deklarasyon pastè Amel Lafleur a an konplè. Men jiskavan nou rantre nan videyo sa, n ap mande w kite yon like nan videyo sa, pataje l ansanm avèk yon lòt moun pou li menm tou l kapab dekouvri videyo sa, epi abòne si toutfwa se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa pou w pa rate anyen n ap gen pou nou poste. Nou konnen se plizyè fwa pastè Amel Lafleur li kapab gen 2 a 3 lane de sla, li te fè yon gwo emisyon pou ke l te kapab pale de pastè Gregory Toussaint, e plizyè fwa li di sou chè pa l la, se pa Bondye ki mande pou moun gen milyon sou kont yo. Ebyen li toujou pale ansanm avèk pastè Gregory Toussaint e anndan videyo sa, fwa sa a li frape pli di, paske li fè konnen ke premye grad, sa vle di domèn masonlòj, ke pastè Gregory Toussaint te pran, se nan men pastè sa ki mouri depi byen kèk tan, ki rele pastè Billy Graham. Sa se yon bagay anpil moun doute, paske Billy Graham sa a ke pastè Amel Lafleur site non l lan, se yon moun ki gen non l mele nan dosye masonlòj, malgre li te responsab on kòlonn legliz atravè lemond, men sa pa anpeche nou jwenn non li ekri nan plizyè liv masonlòj ki pibliye. Se yonn nan rezon ki ta va fè pastè Amel Lafleur deklare ke priyè ke Billy Graham te fè pou pastè Gregory Toussaint se te yon grad ke l te depoze sou li. E sa pwouve nou ke moun sa ankò ki vin fè dezyèm priyè sa, sa vle di se grad yo ki kontinye ap ogmante. Ou pral gen chans pou ke ou kapab tande tout detay sa yo anndan videyo a ansanm avèk Pastè Amel Lafleur. N ap kite w pou ke ou kapab tande videyo sa e aprè n ap vini ansanm avèk plis kòmantè pou ou. Lè m ap preche levanjil, gon pakèt, gon ti klik ki pa vle levanjil la, men m ap boure l nan tèt yo, nan bouch yo, kote ou ka pran l nan pou tout moun tande. E m te di bagay chalòm nan se yon vye bagay dyabolik, moun envizib, m te di l ap kraze. Bon, m pral pwofetize pou Bondye. Yes. Kont mechan. Au nom de Jésus. E pa bliye, e pa bliye, premye moun ki bay Gregory konsekrasyon nan, se te yon 33èm degre. Ok. Billy Graham. Ok. Donk se yon kontinite k ap fèt la. Non, se yon kontinite, li te ba l yon degre, li te ba l yon degre sou kouvèti levanjil. Ok. Epi, misye kontinye kounya la, misye 40 jou, lè fini tou, jan w di a la, se demagoji. Sa vle 40 jou de jèn nan. 40 jou vèy de nwi de jèn. Waw. An kèlke sòt, m pa mouri tande, e tou sa w di a egzakteman, kontinye di l nan peyi a. Tout moun ki pa dakò m preche levanjil la, tout moun ki konnen pou yo opoze avè m, se avèk lesyèl, se anwo m ye, e lesyèl ki devan m. M pi rèd. Au nom de Jésus. Au nom du sang versé de Jésus-Christ, pour la gloire de Jésus, pour l'honneur de Jésus. Mwens Amel, mwens vye Amel, plis Jezikri, plis bon Jezikri, 100%. Merci beaucoup. Alelouya. Y ap wè, y ap wè. Y ap wè de jou an jou, mas la ap sòti. Yes, yes. M kwè sa, wi. E lè w tande, lè w wè sa, depi w wè Gregory, li bizango konsa, li dyanm konsa, sa vle di ke Wilner Prudent, se menm bagay la, menm masonlòj la. Yvonne Castanou, menm bagay la. Alpha Loukaou ki an Afrik la, m te deja di nou sa deja, menm bagay la. Nèg nan Repiblik la, eleman de la République du Congo, Marcelo, menm Tounazi, menm bagay la. E tout moun ki akòde avèk yo, menm bagay la. Ou pa wè Gregory depi 35 ap vin isit mande pou li, li pa janm ka rankontre avè m. Sa k pase? Kòman w fè homme de Dieu? Ou ta di w homme de Dieu bon m nan peyi a la m ap mande Miami m al mande pou m rankontre avè w m pa ka rankontre avè w. Sa k pase la? Kounye a la, fè diferans pou nou ant homme de Dieu et homme des dieux. Homme de Dieu a byen defini nan Bib la. A, mwen yo, m te deja konn sa deja. Pèp la te ka konprann e se pale m t ap pale. La chose est à nu. Que le Seigneur vous bénisse. À bientôt. Merci beaucoup. M ap vini. Yes. Teren ap debleye, ap montre homme de Dieu yo avèk homme de Dieu. Grande différence, pitit gason m. Que le Seigneur vous bénisse. Merci, chers Jan ke w t ap tande l la, se konsa pastè Amel Lafleur t ap tire gwo boulèt wouj kont pastè Grégory Toussaint. Li pa pastè ankò, kounye a se evèk, se bishop Grégory Toussaint. Si w pa te remake, nan seremoni sa, li gen yon bagay ki te fèt eksepsyonèl. Se La Mezon Blanch, wi ou tande palè prezidansyèl Joe Biden an swa ki voye yon plak donè. Sa vle di yo voye onore pastè Grégory Toussaint kòm yon pastè ki ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan. Wi nou kapab di li merite l, li konstitiye kòm youn nan ayisyen ki ap fè yon travay de grande envergure nan peyi Etazini, si toutfwa yo ta va onore l, sa l pa gen anyen pou yon moun ta diskite sou sa. Men sèl sa ke nou genyen, èske w sonje nan mwa ki sot pase an la, menm pastè Grégory Toussaint sa a, nou kapab di legliz li a, Shekinah, te mete yon petisyon deyò pou ke yo te kapab repwoche leta ayisyen sou dosye kòd penal sa ke yo ta pral mete deyò a. Se pa paske nou di ke kòd penal la ta dwe mete deyò, men se paske li gen yon kontradiksyon. Plak donè sa a, nan lang anglè a, yo di award, ke yo bay pastè Grégory Toussaint an, ke li aksepte resevwa a, la nou wè li pa te bezwen mete petisyon ke l te mete deyò a pou ke l te kapab repwoche leta ayisyen. Tou senpleman paske kote l ye a, sa l t ap repwoche nan petisyon an, kote l ye a, yo fè pi mal. Paske nan peyi Etazini, ou pa ka leve men sou yon timoun, sa vle di la yo gentan travèse yon gwo lin wouj, yo bay timoun yo plis chans pou ke yo kapab depwave. Leta ayisyen ta pral vote yon kòd penal. Wi, sèt, kòd penal sa ta pral efondre peyi a, si toutfwa ke l ta va rantre an vigè. Men sa pou ke w kapab remake, menm kòd penal sa, twa ka nan bagay ou t ap repwoche yo, yo deja an plas nan peyi Etazini. Si ke ou kapab byen remake, nan mwa jen ki sot pase la, se drapo sa, drapo tout koulè sa ki te plandye nan tout peyi a, fèt pou moun sa yo, sou tout paj ou kapab wè se drapo sa ki afiche. Si ke ou aksepte pou ke ou kapab resevwa yon plak donè nan men palè prezidansyèl sa, epi ou pran l ou mete lakay ou san ke ou pa tou pase men bò tèt yo, Raple yo ke yo gen kèk bagay ke y ap fè ki pa mache. Gen kèk bagay y ap fè ki pa mache ansanm avèk sa ke ou menm ou genyen kòm lafwa, sa ke Bib li nan men w lan li di. La nou sispèk li gen kèk bagay ki pa mache tou senpleman paske si ou te genyen kouraj pou w pale konsa pou Ayiti, èske se pa Ayiti ki fè ke li te foure pye l tout longè sa a paske peyi egzakteman kote w ap viv la li bokou pli mal ke sa, ou aksepte pran onè nan men yo. Epi Ayiti ou te vin foure pye. Byen long, se pa paske nou di sa te dwe pase jan li a konsa Ayiti. N ap raple ou moun ki aktyèlman responsab peyi Etazini an, prezidan peyi Etazini an, se li ki te premye minis lòske Obama te prezidan e se sou gouvèneman Obama sa anpil ti bagay ou wè ki legalize nan peyi Etazini nan moman an la, anpil bagay sa yo se sou gouvènman l lan yo pase. Si tout fwa menm moun sa a ki te la, ki t ap asiste Obama k t ap pase, t ap vote tout lwa sa yo, te aksèpte pibliye tout lwa sa yo, legalize tout bagay sa yo, pou le moman la se li menm ki prezidan, w ap resevwa onè sa yo nan men l, la a nou wè li gen yon bagay ki tou senpleman pa mache oubyen li pa konprann petisyon ke l te mete deyò pou Ayiti a tou senpleman. Toutfwa, si w rive jiske la nan videyo a, sa pwouve ke w renmen kontni nou yo, n ap mande pou ke w kapab pataje l o maksimòm epi abòne si ke w poko te fè sa, kite yon like. Lè w kite yon like se sèl manyè ke w kapab ede chanèl sa pwogrese epi kite yon kòmantè pou ke nou kapab konnen se kisa w panse de tout sa ki sot di anndan videyo sa.